an. Ann ale kote n ap pran, nou pa pral pran tout moun. Nou pa pral pran tout moun. M ap pran Pedri, Aktè yo. Frenkie de Jong, Ike Foué. Koundé, fò pran Koundé. Ban m ap pran 5 moun nan Barcelone. M ap pran Koundé, m ap pran lòt towo k pa janm moute a. Paske se yon pyon enpòtan wi, lateral goch Barcelone nan. E Balde? Balde. Balde. Ann kòmanse a Balde. Ki nòt Balde fè pou ou, Chrismy? Bon, kòm ou pral di ke petèt sou bòl la pa gen de gran aksyon ki kreye, ou konprann, e ofansivman, ou ka di petèt fè ke li rete konsèvatè defansivman, petèt sa ede, men aprè li pa pote anyen nan jwèt la vre. Jwèt misye se pote. Wi, pote, li pa pote anyen, donk, Balde 4. Lage chyen an dèyè Balde mwen. Hou! Hou! Se si l manje l Bètini. Ah, James Laurent. Se si l manje l Bètini. Lage chyen an dèyè mwen, Balde mwen. Hou! Hou! Ki, wè jan w te wè yon ti chen k t ap dòmi nan lari a. Lage chen Ayibo Sport a dèyè Balde. Avanse, James Laurent konvo bay Balde. Match mwayen. Match mwayen. Match mwayen e rien à signaler. Pa gen anyen de trè pozitif. Mare chen an oubyen lage l? Èske m mèt lage l, James Laurent? Ou ka fè misye kouri. Di misye kouri lage chen dèyè. Schneider, lage chen Ayibo Sport dèyè misye mwen. Lage chen. Kevens Merisma, èske m mèt kenbe chen an nan kòd? Balde, Balde jwe yon ti match. Paske si, paske jeneralman, ekip Barcelone nan jan l moute a, se pou aryè latero yo, an di pote balon an pi prè ke posib pou moun k ap jwe elye yo. E ki mete yo nan bon kondisyon. Se pa t le ka avèk Marcus Rashford, li pa t jwenn balon ase. E se menm bagay la pou lòt bò a. M panse Balde pa aranje sitiyasyon l e l bezwen match sa yo. Paske n sonje Balde li menm, e li prèske pa nan tèt De La Fuente. Se yon nèg ki pa konn si l ap nan Mondyal 2026. Donk, malgre l ap jwe nan Barcelone, wi, e lòt moun ki anfas yo, se pa nan Real Madrid y ap jwe pou ta di bon, se yon gwo klèb. Malgre l ap jwe nan Barcelone, malgre ekip espanyòl la gen tout jwè Barcelone sa yo, misye pa sèten. E jodi a, si ta gen yon twazyèm lateral goch k ap antre, w ap mande èske se pa Carreras. Donk, Balde li menm, li prèske pa nan tèt De La Fuente. Li bezwen jan de match sa yo, men misye pase akote. Men depi lè l blese a tou, li pa janm rejwenn fòm li tou non. Kenbe chyen yo oubyen lage l. Fòk nou di genyen Wilmo Dumercil ki lage 2 gwo chyen anba live la pou nou. Mèsi anpil. 2 gwo chyen. Bon dezòmè Wilmo Dumercil ou se mèt cho. 2 gwo chyen, chyen an lage nan kò Balde. E sa k cho isi. E nou k fè cho isi. Nou pral pran, nou fini nan Balde, chyen an lage. Kounde James Laurent. Èske pou m lage, kisa, chat dèyè Kounde oubyen pou m kenbe Mimi? Ou gen, ou gon domen bann? Ou mèt lage domen bann. Non, Kounde pat bon. Kounde pat bon. Kounde pat bon. E ou k pou di m sa pou m fè cheri? Kounde pat bon. Lage chat pou mwen. Èske m mèt lage chat? Non, Kounde pat bon. Notamman, wi. Wi, gon bèl aksyon. Sipè pa. Bèl aksyon. Bèl pas de Lamine. Sèl sa l fè nan match la. Miaw, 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 miaw. Lage Mimi nan do Kounde pou mwen. M ka lage l tou, ti gason? Men e gwo chen pou ta ba Kounde nèt. Gwo chen? Wi. Paske lòt bagay ankò, Kounde, m kwè sou 5 batay ayeryen, li pa genyen youn. Li pa genyen youn. Li pa genyen youn. Nou salye zanmi nou Aurélien Anas. Kevins. Mèt cho. Mèt cho Aurélien. Non, se menm bagay la. Sa m te di pou Balde a. M panse Kounde nan menm linye a tou. Men l pi mal defansif toujou. Wi. Non, men Vinicius sakaje l sitou nan premye mitan an. Bon, ann di l te gen pi gwo travay tou. Wi. Obstak li a te pi. Kontrèman, ann di Real te pratikman ap jwe san elye. Wi. Si n konsidere moute, elye dwa, byen si. Si n konsidere moute Brahim Diaz la. Men Kounde li menm, depi lè match la kòmanse, li gen travay nan men l. E nou te di sa avan match la tou. Lè Vinicius ta fè yon sòti, se Rodrygo. Byen ke l pa pote twòp bagay, men omwen l toujou gon moun la. Kote nou ka mande l yon ti bagay an atak, an defans tou li konplike pou li. Men tou son bagay ki pou gade tou nan ekip Flick la. Pa ka pi fò aksyon k ap mennen gòl, k ap mennen dèzokazyon, se sou bò sa l pase. Definitivman son gwo pwoblèm li ye. E pa li ki pi fò. Men Yamal pa make. Wi, se sa. Bon! Sa vle di gen bagay ki pou gade. Men manke, make, m ap di pa manke, manke. Grife, grife Kounde pou nou. Miaw! Grife Kounde. Ann ale cheri kounye a nou pral pran, ann pran, n ap pran duo mitan teren ansanm. N ap pran Frenkie de Jong plis Pedri. Duo sa Kervens, èske nou mèt lage gwo bouldòg dèyè l? M pa kwè yo rive fè batay pou yo fè a, byen ke li te konplike pou yo pa moman, paske gon sirnonb yo pa t fè fas avè l sezon dènyè. Men m pa kwè yo fè batay la, sitou nan ka Pedri a. Jwè sa li menm jeneralman l ap asire lyen ant mitan teren avèk atak la, li pa wè se kontratak moun. Katon wouj. E pase kote. Sa kote yo vrèman pèdi batay la. Wi m di kesyon sirnonb lan, men nou te ka, nou te dwe wè siperyorite teknik lan. E pa gen balon balon an, men nou te dwe wè siperyorite teknik lan kote yo te ka avèk de pas ki ap mennen a sitiyasyon difisil nou pa wè l jodi a. Ban m pran 2 nèg yo paske m gon m gen 2 bèf m pral lage dèyè nèg yo, fò m tande tou 2. James Laurent, èske m ka lage bèf yo nan do Pedri avèk Frenkie de Jong? 2 bèf a kòn. Mwen m panse ke Pedri pa move. Ok. Pedri pa move malgre Men pran yo di yo lè n ap fè tande. Malgre ke m pral kritike l duo a, si gen balon wi, men yo pa ta rive genyen batay la pou yo kapab repouse blòk ekip Barcelona Madrid la pi ba. Mwen se sa l t ap bon. E lòt bagay ankò, e la m pral di avèk yo a, yo pa itilize defans la ase. Sa vle di m mèt kòmanse rale bèf la. Chrismy, e ou ka sove nèg yo la. De gwo bèf la menm. Fanatik yo mete de gwo bèf anba live la, mwen m pral lage nan do Pedri a Frenkie de Jong. A kòd. Bon, mwen menm, sensèman m pa panse Frenkie te move nan match la ditou. M panse Frenkie, bon, egal a li menm, se yon nèg ki toujou gen de match. Menm si ekip la pa ap jwe, men w ap toujou wè li pa move. E on petèt yon bagay ke nou pa gade, men li te bon a la rekiperasyon anfèt. Li bon nan duel yo, li bon a la. Yo pa t move an premyè peryòd. Non, sitou an premyè mitan. Epi an dezyèm mitan, bagay la vin gate paske ou gen lenpresyon Real gate jwèt la nèt. Ayiti pa gen anyen k ka fèt. E konparativman a de lòt mesye yo, m p ap kouri di. E 2 1 ye sou ou la papa. W ap lage, w ap lage. Non, on bèf e de bèf sou ba, on bèf. Ba yo on grenn pito. Ba yo on grenn pou yo de a. Lage on grenn bèf nan raje a nan kò Pedri a Frenkie de Jong. On grenn bèf. Non, lage on bèf mwayen, on bèf mwayen. On bèf mwayen. Piti a pou Bèsini. Mesye, ann avanse nou pral pale paske nou wè se konsa show a fèt, nou salye tout zanmi nou. Kounya, ike fwe mesye. Ike fwe. Poko lage lyon an. Poko, poko lage lyon an. Nou sòti nan Kounde, Balde, nou pran duo a. Sa vle di depi nou wè konsa nòt pa fèt. Kevens Merisma ki nòt n ap bay Ike Fwe nan match foutbòl sa ki te anonse sou Instagram sou Cecile Palanpil? Ike Fwe. Bon, premye bagay la, Lamine Yamal dwe konnen kondisyon kò l. E wi, sezon dènyè te gen 4 kal, ou t al fè gòl lòt kote. Wi, sa se stil ou pale avan match. Men èske kò w reponn pou batay sa yo? Paske mwen, m anvi sèten, se de bagay ke m pa ka totalman pwouve, paske m pa nan staff medikal ekip Barcelone nan. M anvi sèten se paske gen klasiko a k pral rive, ki fè yo jwe misye ap jwe 2 3 match avan pou n rive nan klasiko a. Se paske se klasiko. Ou wè Raphinha k pa jwe ditou a, se paske Raphinha pa kapab vre. Li rechite li menm. Klasiko se sa l ye a, se match sezon an. E Lamine Yamal dwe konn kò l. Kò misye poko lan boul. Tout deklarasyon avan match yo, fòk ou konnen ou poko lan jwèt. E jodi a misye pase akote. Pa gen akselerasyon, pa gen drib, pa gen moman ou tande l mete defans ekip Real Madrid la nan yon sitiyasyon difisil. E tout balon n ap di k pa al jwenn Ferran Torres la. Lamine Yamal pa mete l tou nan sitiyasyon sa yo. Gen de pas eksteryè pye goch. Nou pa jwenn sa yo. Wi, nou pa jwenn sa yo. Pas lan do defans lan. Donk se pa se yon jwè ki li menm e ki pase akote. Wi, te gen makaj an zòn pa moman, men misye pa met tèt li nan kondisyon sa tou. Li pa met tèt li nan, w ap wè gen de lè li oblije antre nan laks, menm la ankò, pa gen twòp bagay. Donk misye pase akote. Mwen m pa konnen, men m pap di menm jan avèk Kervens ke misye malad, m pa kwè misye malad, m pa kwè misye tankou la. M di kò a poko anfòm. Fizikman l poko bon. Men m panse ke. Men si fizikman l pa t bon, gen pòs li pa t ap fè. Ann avanse. Mwen m panse ke Yamal, e m pa ka, m pa ka, sa m pral di a, m pa ka pwouve l non. Men m santi Yamal nan yon ti peryòd de, misye priyorize yon relasyon, se ke tout gason dwe priyorize mennaj yo, madanm yo. Felisitasyon Yamal, trè byen. Men ta sanble misye bay. Nicky Nicole. W ap pale wi. Non, sanble misye vrèman la ta lage l nan yon, kòman m ta di la, nan yon espès de jwisans twòp. Ok. Paske nou konn jwè a. Se pa yon jwè n gen dizan n konnen, men se yon jwè n gen omwen dezan edmi n konnen l. Lè jwè sa a, an plen potansyèl li, fizik. Nou konn sa l ka fè. Monchè, jodi a m panse misye te ka fè ekip Real Madrid la rekile pou kont li. Men poukisa se relasyon w mete kòm ipotèz? Oh! Kevin, se pa sa k ap pase? Paske jwè a te sot sou blesi, poukisa se relasyon w mete kòm ipotèz? Wi, men ban m di w, de match Paris a, match Paris a, gentan gen 2 jounen Lig dè Chanpyon jou aprè l. Misye la, nou gon. Match Paris a te pi bon ke sa jodi a. Alèz, nou gen omwen yon ventèn de jou, wi, depi misye tounen. On jwè pwofesyonèl ki gen 20 jou tounen de blesi, aspè blesi la mwen m pap konsidere l. Aprè Paris a, aprè Paris a, gon ti rechit wi papa. Aprè Paris a, Wi, te gon. Sonje aprè Paris a gon ti rechit e sak fè l pa ale nan jounen FIFA. Monchè, wè jounen FIFA papa, mwen m panse ke son fa li ye. M pa si ke vrèman misye te gon gwo pwoblèm. Paske m panse Men li pa fin jwe match jounen aprè a non, ou sonje? Wi, toutafè nòmal. Li pa fin jwe l. Mwen menm, mwen, Sa k di w la, mwen m pa kwè se yon ekip, m pa kwè se yon ekip ki gen pwoblèm fizik, an tèm de tankou la blese. Men mwen menm mwen kwè misye genyen yon pwoblèm de jesyon e kò l. Bon, bon. Ou wè diferans ki gen ant Lamine Yamal a lòt nèg yo? Se paske li menm li ekspoze lavi l anpil. Misye te ka toujou gen ti mennaj li la, l ap viv lan kay avè l, pa gen foto k lage, nou pa t ap vin fè deklarasyon. Jazz ki nan menm la pa ka. Zanmi, zanmi, Non, paske lè yon moun ki yon pèsonalite piblik tou. Nicki Nicole e pa yon jwèt li ye non. Non, paske, ou konnen l. Paske se yon pèsonalite piblik tou. Pedri, tout lòt nèg sa yo gen mennaj. Mwen menm, sòf ke m konnen gon rapè meksiken ki di, Mizik k ap fèt, ba, tape m la, tape m la, tape m la. M ta gen 25 an jou yon ti flannè, 18 an pou nan bla. Misye ekspoze lavi l anpil. Ok cheri. Lòt nèg yo gen mennaj. E pa ekspoze lavi a. Non men sa, se pa e ki moun, e ki djaz ki nan men l la? Men nou t ap di pwoblèm, nou t ap di pwoblèm. Men ou pa t ap avanse sa kòm ipotèz ke kesyon mennaj la. Evidaman, paske m t ap di, m te wè ane dènyè la, li lwen de jwe jodi a. Kounya nou ta pral vin ak blesi li gen antretan. Kòm mwen.